mwen 300 dola. Lè n gade, gon moun ki pran 280. M ri, ay m pa konprann. Epi nou rete. Sa pase nan madi. Epi nan mèkredi, jedi, vandredi, samdi. M te gen pou m al preche nan yon aksyon de gras. Lè m rive, m fin preche avèk foug. Epi lè m fin preche, m di, wè nou menm, nou menm nou pa menm jan avè m la. Wè m pral marye la, yo pe di yo pran tout kòb mwen. Men m vin la kanmenm. Mesye ki te envite m nan, li di, Homme de Dieu, ou janm wè w travay pou Bondye? M pa kwè se yon moun ki pran kòb la non. M plis kwè Bondye kite yon moun deplase kòb la pou l voye yon pi gwo. M plap! M sezi pawòl la. M di, wè Senyè, sa e pou mwen l ye. M ap tann sèvis fini. Lè sèvis fini, m di, frè, m te vin la avè nou, m prale pou kò m. Li di, non, homme de Dieu, nou pa ka kite w. M di, m prale pou kò m. M pral apye. Paske sa misye di a, m pa vle l soti nan lespri m. M pa janm bliye, m ap mache apye. M koni wi, men menm apye. M ap mache. Moun ap gade, homme de Dieu, salut, ça va, ça va. Epi m ap mache apye. M ap mache. Lè m rive yon kote, m kanpe. M di, Seyè, sonje sa sèvitè a sot di. M ap mache. Nou gen yon pwoblèm. Jounen jodi a, ou wè yon pakèt nèg ki gen onksyon, epi yo inyore moun ki anfas yo. Pa inyore moun. Paske ou pa janm konnen. Yon moun ka ba w yon pawòl, se pou ou l ye. Epi nan demen, gen yon sèvant ki rele m. Men lè m di w sèvant lan, se yon sèvant. Pastè Gelin, kote w ye la? M di, a, beni de Dye, m ap preche la, m Jerizalèm. Li di, a, m tande w pral marye, papa. Wi, m di wi. Li di, èske w ka rive kote m lakay la? M di, a vos ordres. Byeneme, depi sou kay la ou gentan wè gen avni. Epi m poze m. M chita dwat. Epi, paske ou konnen nou gen yon tandans, lè n rive yon kote, kòm nou pa t gen estanda la, nou yon jan pantan, m di, Seyè, pa kite m pantan la. Kite m chita. M ka pale byen. Men madanm mwen tèlman konekte avè m, m renmen madanm mwen, byeneme. Madanm mwen konekte avè m. Dam nan rive kote sou nou, epi l di, tande non, pastè Kelly, kisa w vle m fè pou ou? Kèk kesyon jan. M pa gen yon goud. Bon, mande m kisa w vle m fè pou ou. Li di, m pral di w m manke tchana. M pral di w m manke kabann. M poko janm reponn. E m renmen madanm. Madanm mwen pa gade m, m pa gade l. Madanm mwen konnen l pa ka reponn, frè mwen pou reponn. Nou chita, nou poko janm pale. Epi m santi yon pawòl frape moute nan lespri m flach. E m di, Beni de Dye. Li di, wi, pastè Kelly. M di, pou dat w ap beni a mesaj mwen. Epi pou m rive la, se mwen k pou di w sa m vle. Li ri, m ri. Paske se de moun ki gen entèlijans k ap pale. Li di, oke, nou fin pale. Nan dimanch, nan madi, pandan m lakay mwen, li di, Pastè Kelly, kote w ye la? M di m lakay. Li di, ou pa bezwen deplase non, m ap voye yon moun kote w. Byeneme, lè yon moun gen mwayen, li di l ap voye yon moun kote w, sa vle di sa l ap ba w la, li pa vle w pran lari avè l, li pa vle w riske avè l. M ap veye, m poko ka rele madanm mwen, paske fò m konn sa k anndan bagay la. Epi m ap veye. Mesye k vini an, pou konnen m se yon moun ki koni, moun toujou anvi pale avè m, e m wè misye vini, li fin ban m anvlòp la, l ap salye m, homme de Dieu, je, homme, nou poko nan homme de Dieu la. W ap pale avè m aprè, frè. N a pale yon lòt lè. M bezwen konn sa k anndan an. Epi lè m ouvè, byeneme, lè m ouvè, gen lavi. Dlo kòmanse ponpe nan je m paske m ap marye 4 janvye, mwen se yon òm piblik, moun ap vin nan maryaj mwen, fò yo gade èske maryaj bèl, gen moun se ipokrit yo ye, y ap vin gade si m ap byen marye, si m pa sesi, si m pa sela. Dlo kòmanse ponpe nan je m. Epi m rele madanm mwen, m di, cheri, kiyès ki bòs? Nou gon pawòl. Depi m di kiyès ki bòs, li konnen m gen mwayen. Li di, a, cheri, ou gon mwayen. M di, antre lakay. Epi, men m vin konprann. M te di Bondye, le jou.